M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a pèp ayisyen. M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk tout dyaspora yo, endistenkteman. E m ap salye tout moun nan katye popilè yo, tout geto yo. Pou nou ka pale avèk nèg ki nan katye popilè yo. Paske jodi an m panse ke nou bezwen pran konsyans pou nou fè lapè avèk tèt nou. Aprè pou nou fè lapè a peyi a an jeneral. Nan kafou Ayiti rive la jodi an la, li pa ka rive pi ba ke sa. Peyi a pa ka pi mal ke sa, mesye. M pa vle pou gon lapè ki fèt, pou kout bal pa tire, menm pou 1 an, menm pou 2 zan, menm pou 3 zan, pou lavi ka reprann anndan Bèlè, pou lavi ka reprann anba Bèlè, pou lavi ka reprann anwo Bèlè. Paske m panse nou gen bezwen sa, mesye. E jodi a, ann gade pou nou wè, goumen sa gen 5 an, e kote goumen sa mennen nou nan katye popilè yo? Kisa katye popilè yo benefisye? Goumen sa gen 5 an, kiyès ki benefisye goumen sa? Se politisyen ki te mete goumen yo, wi. E politisyen ki te mete goumen an, li konn poukisa l te mete l, se pou l te kapab benefisye de goumen an. Èske sou Bèlè, jodi a kote n ap pale la, gen bon jan lekòl? Èske sou Bèlè, kote n ap pale la, gen lopital? Èske anba Bèlè gen bon jan lekòl? Èske anba Bèlè gen bon jan lopital? Sa vle di, goumen sa a, sa vle di goumen sa a, e ke moun ki premye viktim, moun ki pèdi yo, se moun ki nan katye popilè yo. Pa gen moun ki pafè. Nou tout fè. Finalman, nou chak k ap ret nan pozisyon nou, n ap tire yon bout nan kòd la, epi nou p ap janm jwenn yon lapè. Finalman, ki moun k ap pèdi? Se moun nan katye popilè yo. Jodi a, m panse ou fè m mwen fè w. Ou fè m mwen fè w. Poutèt sa, pou nou ka bay pèp la yon chans, pou nou ka bay moun nan katye popilè yo yon chans, pou lavi retounen reprann. Paske jodi a, sa k fè m ap mande nèg ki nan katye popilè yo, e ke, mesye, pou nou fè lapè a tèt nou, e ke pou nou fè lapè avèk tout peyi a, mesye. Ann gade pou nou wè. Ann pran konsyans, ann gade, lè nèg isi ap pale, m ap pale vagabon ki gen mikwo nan men yo, melanje a vagabon ki nan klas politik tradisyonèl, ou konprann mwen? Lè y ap pale, yo di konsa e ke se nèg a zam ki kraze peyi a. Mesye, lojikman, n ap aksepte ke an pati m ta di yo gen.